Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè anfòm, nou an plèn fòm. Nou sou motivasyonèl. Jodi a, nou gen tout enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, espesyalman sou fwontyè Barabòn nan. Otorite ayisyen yo kwaze bra yo, yo pa janm di anyen sou tout malveyans k ap fèt sou frè ak sè nou nan Repiblik Dominikèn. Sitwayen ayisyen yo te deside fèmen fwontyè Dayabonn nan pou te kapab rann, pou te kapab pote solidarite avèk Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ayisyen sa yo deside fèmen fwontyè a jiskaske Dominiken yo mande padon. Jiskaske Dominiken yo menm yo rekonèt ke yo antò, asavwa de depòtasyon ke y ap fè a. Nou menm, nou konnen kisa ki lalwa. E Dominiken, yo gen tout dwa yo pou yo depòte Ayisyen ki ilegal nan peyi yo. Men avèk yon rezon. Avèk yon kondisyon. Gi gen yon kondisyon total pou yo depòte Ayisyen. Li gen yon lwa ki fèt pou sa, pou yo depòte kèlkeswa imigran k ap viv lakay yo ki ilegal, ki pa gen dokiman legal nan peyi yo. Men fason Dominiken ap aji lè y ap abòde imigran ayisyen yo, li pa bon, li pa fezab. Nou menm, n ap pote solidarite nou avèk Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Pafwa, yo konn jije Ayisyen yo sou koulè po yo. Paske nou se nwa, yo oblije ap fè nou abi. Jan ke y ap di l, jan ke yo toujou di l, Dominiken, Dominiken se abusador. Dominicano es abusador. Dominiken ap fè abi sou Ayisyen paske nou se nwa. Paske kondisyon peyi nou pa bon. Paske nou gen yon anti-gouvènman k ap maltrete peyi nou. Lè Dominiken, lè imigrasyon dominiken pran Ayisyen yo, yo bat yo, yo maltrete yo, yo voye yo nan kamyon. Pafwa yo konn ap soti travay tou sal avèk rad travay sou yo, yo konn antre pran yo nan travay yo pou yo voye yo Ayiti, pou mete yo nan kamyon voye yo Ayiti. Dominiken antre lakay Ayisyen yo a minwi y al pran yo pou yo depòte yo nan peyi Dayiti. Sa pa janm fèt. Sa pa janm fèt pou yon moun ap dòmi lakay li pou antre pou al pran l san otorizasyon. Se sèlman an Repiblik Dominikèn ou kapab jwenn jan de ak sa yo. Majistra Dayabonn nan, li fè konnen ke yo menm yo pap mete ajenou devan pèp sa. Yo pap mete ajenou devan moun sa yo. Se sa ke misye di paske mwen menm, mwen fè 3 zan edmi an Repiblik Dominikèn. Yo vivía en República Dominicana. Y yo frecuentaba la escuela en la República Dominicana. Yo entiendo mucho bien, mucho bien. Ahora, ahora que yo no puedo hablar español muy bonito, pero yo entiendo mucho, mucho, mucho español. Majistra dominiken an, majistra Dayabonn nan, majistra sou fwontyè a, li deklare ke li menm li p ap mete ajenou devan moun sa yo, li di li p ap mete ajenou devan moun sa yo, devan Ayisyen yo. Yo di konsa, majistra a di nou se yon pèp ki grangou, nou p ap ka sipòte. Malgre nou fèmen fwontyè a, nou fèmen pòt la, men lè grangou a ap pete fyèl nou, n ap ouvri pòt la. Se sa ke misye di. M ap voye yon pawòl bay tout pèp ayisyen an k ap viv sou fwontyè a. M ap di nou bravo, kenbe la, kontinye fèmen pòt la. Malgre m konnen n ap viv nan yon peyi ki difisil, malgre m konnen kondisyon peyi nou pa bon, men m ap di nou pran kè. M ap di nou pran kè. Dyaspora ayisyen k ap viv nan lòt peyi ap ba nou moral pou sa n ap fè a. Mwen menm, mwen santi si m te nan peyi Dayiti, m t ap pran machin, m ta pral sou fwontyè a, m ta pral pale, m ta pral revandike pou frè m avèk sè m yo. M pral montre nou yon videyo kote yon òganizasyon ayisyen, yon reprezantan ki te pran machin li, li t al sou fwontyè a, li t al fè yon reyinyon ansanm avèk òganizasyon reprezantan dominiken yo. Nou te ka, n ap kapab konstate genyen chèn televizyon avèk radyo ki te la, ki t ap pran imaj e ki t ap filme entèvyou sa a kote ke jèn sitwayen ayisyen sa a li menm li te pran lapawòl. Nan kòmansman videyo a, m t ap kritike, paske m konnen gen anpil nan gen anpil ayisyen yo toujou la pou yo desann bòl yo devan kèlkeswa nasyon an. Malgre jan jèn sitwayen an li menm li t ap pale, malgre espanyòl jèn sitwayen an pa tèlman bon, gen kote li fè yon pakèt erè, men an nou pa jije erè, an nou pa veye erè jèn gason an li menm li t ap fè nan espanyòl la. An reyalite, medam, mesye, nan nenpòt ka, nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt kondisyon, depi moun nan se lakay nou li ye, nou pa sipoze rann li sèvis sa a pou n ap pale lang pa l la avè l. Nou sipoze itilize le kreyòl ke papa nou, papa nasyon an te mouri pou te kite pou nou. Paske pou zansèt nou yo te kapab ba nou libète, yo te goumen anpil pou te kapab ba nou libète. Ebyen, jèn sitwayen sa a li te pale an favè Ayisyen yo, e li te menm li rekonèt ke imigrasyon dominiken gen dwa pou yo depòte Ayisyen. Men yo sipoze fè depòtasyon yo d'une manière confortable. Li pa posib pou yon imigrasyon fin abòde yon jèn Ayisyen epi pou l ap maltrete l, pou l ap bat li. Pafwa, sitwayen dominiken yo konn ap bat Ayisyen yo an prezans polisye dominiken, e polisye dominiken yo pa la pou defann pyès Ayisyen. Se difisil. Ebyen, jèn Ayisyen an te pran lapawòl pou l te pale. Jèn sitwayen an te pran lapawòl pou l te pale. Lè l kòmanse pale, an espanyòl, li deklare tout piblik dominiken ki t ap gade l, ki t ap swiv, ki t ap akonpanye reyinyon an. Li di yo konsa, pou fwontyè a debloke, pou nou ouvri pòt la pou kòmès yo kapab rantre nan peyi Dayiti, pou pwoblèm sa a fini, nou sipoze mande pèp la padon. Nou sipoze mande pèp la eskiz. Paske majistra Daravon nan, m pa konn non misye, men w ap wè misye gen yon chapo nan tèt li, li gen yon chemiz sou li. Li di konsa yo menm yo p ap vin mete de jenou yo atè devan pèp sa. Yo p ap bese tèt yo devan pèp sa, paske yo menm an Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn se yon peyi souveren. Se yon peyi souveren. Yo p ap mete tèt yo devan Ayisyen. Yo p ap ajenou devan Ayisyen malgre kondisyon, pwoblèm y ap afwonte. Yo di yo p ap mete jenou yo atè devan Ayisyen. Yo di se Ayisyen ki pou mete jenou yo devan Dominiken. Lè ke majistra Daravon nan li menm li fè konnen ke Repiblik Dominikèn se yon peyi souveren. E notre Ayiti? M plis kwè Ayiti se yon peyi ki plis souveren ke Repiblik Dominikèn. Paske nou te goumen anpil. Nou goumen anpil pou nou te kapab genyen sa yo rele endepandans. E nou te goumen avèk lame ki te pi pisan nan mond lan a sèt epòk pou nou te kapab gen libète. Sa ka rive jodi a, n ap viv nan yon move kondisyon. Men, nou pi souveren ke pèp Repiblik Dominikèn. Nou tèlman souveren, nou fè 26 an nou t ap okipe w. Nou fè 26 an n ap okipe Repiblik Dominikèn. E aprè, nou te menm arive chase Espanyòl yo ki te bezwen. pran Repiblik Dominikèn an otaj. Se Nicolas Geffrard a cette époque ki te ede Repiblik Dominikèn goumen pou te kapab chase Espanyòl yo. Lè ke ou kanpe ou di ou se yon pèp souveren, e nou menm? Kiyès nou ye? Nou konnen Repiblik Dominikèn, yo gen gwo pwoblèm ansanm avè nou, paske yo toujou di, se paske se nou menm ki fè yo kote yo ye a. Se nou menm ki fè majorite nan nasyon yo a pa konn li, pa konn ekri. Se nou menm ki fè yo pi dèyè paske yo te ka pi devan. Nou se yon pèp souveren, nou menm, kisa nou ye? Èske nou pa souveren? Èske nou pa souveren? M ap di bravo avèk jèn sitwayen ayisyen sa a ki t ap fè yon bèl travay sou fwontyè a. Ebyen, lè ke jèn ayisyen an li menm li di fòk yo mande padon, ebyen, majistra dominiken an, majistra Dayabonn nan, li fè konnen li menm, si se pou sa, fwontyè a mèt rete fèmen, li p ap mande padon, pèp Repiblik Dominikèn pa gen oken padon pou l mande pèp ayisyen an, misye vire do l, l al fè wout li. M ap mande pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, moun k ap gade videyo sa a pou nou pataje l. Se vre, nou se yon pèp ki pòv, men nou konnen ki kote nou soti. Nou konnen ki kote nou te soti pou nou te kapab rive la. Nou konnen ki sa nou vo. Nou se premye pèp nwa ki te bay libète. Nou se manman libète. Nou se papa libète. An nou gade videyo a, kòman misye li menm li t ap entèraji avèk pèp dominiken an, avèk pèp ayisyen an an menm tan, sou fwontyè Dawonn nan, medam mesye. Habitante de la isla para reunir en el día de hoy. Pero eso da pena como naciones, como amistad que tenemos de antes, de mucho tiempo con la República Dominicana. Ese problema que provoca no debería provocar, porque nosotros, de este lado, ese no conviene a nosotros, porque nosotros y el pueblo dominicano son dos pueblos hermanos. Sin embargo, la dignidad del pueblo haitiano debería respetar en cualquier momento. En ese sentido, para empezar estas reuniones, el síndico de Dajabón, cuando provocó ese problema que ha pasado el lunes pasado, ataca la dignidad de nosotros como pueblo. Eso merece una excusa pública como pueblo por la dignidad de esa nación. Un aplauso, aplauso, aplauso. De la bandera haitiana, porque es el país entero que es autoridad de, por ejemplo, de antes había autoridad en Dajabón, si le da, si la asamblea me permití, Demetrio Saint-Fleur, Saint-Fleur, que uno que da muchas contribuciones para la contribución de la paz en la isla, para tener un buen intercambio. En ese sentido, si me permite, para tomar un minuto en honor de este dominicano. Nosotros de este lado estamos orgullosos de este señor que había pasado un tiempo como dirigente en Dajabón. Si me da, si da la oportunidad de tomar un minuto de silencio en su memoria. Al igual, en ese problema que se provocó, tenemos uno de la juventud más famoso que quería resolver el problema, que se cayó en ese momento que nosotros tomamos un minuto a su nombre. Makin. Makin Noel. Ahora estamos dispuestos para empezar la encuentro, pero el encuentro, pero condición que nosotros exigimos para nosotros como naciones, el síndico de Dajabón como hermano pueblo para pedir una excusa, para una excusa alante de la Cámara, porque si él decía que nosotros no somos pueblo, no somos naciones, no somos nada, no somos, somos muertos de hambre, y nosotros ningún momento no va a faltar respeto a un civil dominicano porque somos humanos, somos gente como ellos. Y además, las autoridades dominicanas nunca no puede decir que autoridad haitiana falta respeto a ellos. En ese sentido, señor el síndico, al nombre del pueblo haitiano, para empezar en este encuentro, nosotros queremos que tú pedir excusa pública, por favor. Es que cuando ustedes dicen que yo tengo que pedir excusa, yo no veo por qué tengo que pedir excusa. En ningún momento nosotros le hemos faltado el respeto al pueblo haitiano. Yo quisiera que ustedes enseñen el video donde yo lo envié a ustedes. Va traducido. Cuando ustedes dicen que yo he dicho que los haitianos son muertos de hambre, ¿dónde el alcalde dijo esa palabra? Ahora, ¿qué dijimos nosotros? Que no vamos a permitir chantaje de los haitianos. Que no vamos a permitir chantaje de los haitianos. Eso lo dijimos con el tema migratorio, porque es una política de nuestro gobierno. Es una política de nuestro gobierno y no podemos ligar el comercio con el tema migratorio. República Dominicana es un país soberano, es un país libre y tiene derecho a recibir a quien ellos entiendan, siempre y cuando se le guarde el respeto. Nosotros no tenemos que pedir disculpas porque no le hemos faltado el respeto a Haití. A las autoridades militares civiles que está ahí, nosotros como pueblo no tenemos ninguna otra cosa, sino que el alcalde de Dajabón, los militares y el senador Sosa que está ahí, que es muy famoso para los haitianos, pero condición para empezamos un encuentro, nosotros como de la sociedad civil, es pedir excusa, porque tú como autoridad, señor, nosotros pensamos eso no es justo de tratar un pueblo hermano en esa forma. ¿Qué fue lo que nosotros dijimos? Dime. ¿Cómo fue? ¿Qué fue lo que dijimos? Bueno, eso todo el mundo lo tiene, déjame ver si lo tengo. La que tú dices, cuando dices, agárrame, cuando dices se está haciendo chantaje, República Dominicana como un pueblo soberano, él tiene derecho de repatriar. Pero nosotros es la forma que nosotros que no queremos, porque somos humanos. Es inhumana la forma que ustedes Pero ustedes utilizan la puerta como un chantaje. Chantaje no, señor, no, señor. En esa condición nosotros no vamos a... Ah, bueno. Está bien. Muy bien, gracias, gracias. Un aplauso. Gracias. Mwen kwè ke ou fin gade videyo a, m ap ba w randevou avèk yon lòt videyo. M ap mande w pou w kapab pataje videyo sa, pataje emisyon sa pou anpil lòt moun ka gade l. N ap pote anpil solidarite avèk frè nou, avèk frè ayisyen nou yo, sè ayisyen nou yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen yon dam k ap kriye, li fè konnen li pa santi l alèz. Anpil moun an Repiblik Dominikèn ap pase mizè, fanm ansent kouche nan lopital, yo pa ba yo swen paske yo se Ayisyen. L ap kriye, kay pou l peye, li pa gen, li pa ka sòti pou l al vann pou l kapab peye kay. Timoun nan kò l pou l bay manje, li pa gen lajan pou l achte lèt bay timoun nan, paske li pa ka sòti pou l al vann ti penitans li, imigrasyon dominiken ap anmède yo. Dominiken yo di yo pap mande nou padon. Dominiken yo di si pou yo mande nou padon, pase yo mande nou padon, yo prefere, nou prefere, yo prefere kite fwontyè a fèmen. Yo pap mande nou padon. Ebyen ann gade, medam mesye, si Dominiken pap mande padon. Nou pa gen pwoblèm avèk depòtasyon ke y ap fè sou Ayisyen. Paske yo nan peyi yo, yo fè sa yo vle. Nou pa gen pyès pwoblèm avèk imigrasyon dominiken k ap fè yon travay. Men travay w ap fè a, fò w fè l byen. Fò w fè l d'une manière légale. Fò w pa fè l d'une manière abi. Fò w sispann. Fòk nou sispann fè abi sou Ayisyen. Merci beaucoup, à la prochaine.